Li ba lò, limena. Pa mwen lò, pran pòz. Kòman sa m gen pou misye la? Aponte lèvye. Bon, kite tès fin pase, ap fè m bagay. Bon, fòk te la. Bon, fòk te la. M pa konnen non. Se yon fòk te paske m met rad ki fè m plezi. Ou met rad ki fè w plezi. Bon, lè m dakò pa t konn mete m met rad mwen paske m Ebyen, se nòmal. Se nòmal, se nòmal kounye a m jwenn yon moun ki pou abiye. Mwen m avè w pa konn se menm jan avèk yon fanm nan lari a kounye a la. Paske te dwe abiye konsa, te dwe abiye konsa. Antouka, sa ou wè m sou wout, sa ou wè m. Wi, se pa ban m. Anplis, se kite bèf ki pase pa paske ou wè m sou wout mwen m pa menm sou bon wap ou tounen chyen wap ki pran sant yo. Ou wè m tounen kaka. Tounen chyen. Non, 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 pa fè m bagay konsa. Wap sa wè m tounen. Kounye a ou pa kounye a se avèk on zorat ou se ke a, nou se bwat la. Ou se bwat la. Ou se bwat la. Ou se bwat la. M pa bezwen konnen ou se bwat la. M pa bezwen konnen sa w ye. Ou tèlman sou moun, ou wè m sou wout mwen, kòman pou m mete? Se nòmal mwen m sou moun, ou mwen sou moun. Ou wè m pa, ou pi mal ke mouch la w ap swiv mwen, ou sa w Kilè ou fèt ankò pase bò kay mwen la pou m ka rele w. M panse, kilè ou kwè m pote se papye a la mwen? Ou kwè chak maten m pase la ki fò m rete. Regrèt toujou, mwen pa ka manje sa. Ou konnen devan tou rete. E, zorat. Gad figi li, gad zo pye l. Regrèt.